Nan videyo sa m vin montre nou jodi a, m vin pale nou kòman ou ka pratike pou yon lisans chilyen. Ou ka kòmanse fè pratik ou apati de yon aplikasyon ki rele Examen Conducir. W ap gade l la nan ekran. Ou klike sou li. L ap tounen dèyè pou ou. Lè w rive nan pati sa, yo mande w ki tip de lisans w ap gen bezwen. Ou menm ou pral chwazi tip de lisans w ap gen bezwen an, y ap ba w tout señal yo. Tout prensip ki gen nan kondi. Tout siy, tout bagay nèt. Ann al la. Nan B a, nan lisans B. Lisans B a yo di w èske se egzamen ou pral reyalize oubyen w ap al swiv kritè yo. Pou ou menm ki poko prè pou egzamen an, paske menm sou aplikasyon sa, ou ka fè egzamen an online, lè w fin fè l, sètifika w ap sòti nòmalman. Y ap mande w nan ki zòn ou rete, w ap pral telechaje l, epi w ap annik di nan ki zòn ou rete, men ki municipalidad k ap ka ba w lisans ou a. N ale. Men pajina sa li gen 50 pajina ladan l. Premye kesyon yo poze w li, yo montre w siy nan, epi yo di w, lè w rive ladan l kisa siy sa vle di. Anba yo di w, ¿Cuál es el significado de este señal? Yo di w, repons lan se, Ceda el paso. W al nan dezyèm nan, ou gade yo di w, men sinyal sa kisa l vle di. Apati de sa yo, sèlman w ap ka konprann kòman pou w al fè yon egzamen. Pa egzanp, tout siy sa yo w ap gade a, apati de la w ka fè pratik ou pou kò w. Apre w sòti nan pratik sa yo, se lè sa w ka al eseye. Si w pa bon, w ap retounen. Si w pa bon, w ap retounen, w ap di, bon, al etidye liv ou ankò, paske sa se menm jan avè yon liv li ye. Tout sa yo, lè w al nan oto ekòl, liv la yo ba ou nan oto ekòl la, tout sa yo di w ladan l, sa gen tout kesyon yo, li gen tout repons yo. Se menm bagay yo li ye. Wè. Jan w ap gade siy yo, yo di w men kesyon an, men repons lan anba l. La sèlman gentan ba w w ap gen yon ide kòman pou w prepare yon egzamen si w vle w gen lisans chilyen an san pwoblèm. San raketè pa manje kòb ou. Pase raketè a pral mande w san konbyen, 200 mil pèso. E lè w pral konpoze nan municipalidad, m kwè se yon afè de 35 mil oubyen, m pa konn si l monte kounye a, e konsa l te ye. A yo gen 35 kesyon pou reponn, nan 35 lan ou sipoze faya 2 ladan. Sa yo sèlman pou m moutre w, a e nan pajina 7 la nou ye la ladan l la, a e l gen 50 pajina. Sa yo sèlman sinifi yo tou di w men kisa l vle di, men repons li. Ou menm si w bezwen gen yon ide plis, ou ka al telechaje l sou Play Store. Se m gen patnè m ki t al eseye telechaje l sou iPhone. Misye t ap chache l, iPhone pa t ba l pase sou li. M pa kwè app sa disponib pou iPhone. Wèl, sa e kesyon, repons. Epi yo montre w siy yo, kesyon, repons. Tout sa yo sinyale w. Kisa sinyal sa vle di? Tout sinyal yo pa menm. W ap gade la, ou wè de flèch diferan. Yonn di w fè izquierda, yonn di w fè derecha. La, sa vle di w gen yon koulva ki liy nan pa ale dwat, fò w ralanti w nan premye a. Sa e menm bagay la l vle di w. Konprann? La, nan 67èm kesyon an, kisa yo di w? Sa se yon koulva l ye, l vire, machin ka kanpe dèyè l pou vire, men sa k devan l nan se yon gran otobis. La yo di w konsa, jan sa ye a la, se yon desann ki danje anpil. Lè machin ou rive nan la, fò ou fè ti ralanti w. La ou gentan wè l sa se yon tinèl. Pou m moutre w sa yo sèlman nan videyo a, ou ka gen yon ide. Ou menm si w enterese ou ta vle gen lisans chilyen an, w ap annik telechaje aplikasyon. Si se 2 mwa, 3 mwa w ap pran pou w ap gade sinyal yo, pou w ap mete yo nan tèt ou. Lè w rive yon kote, lè yo pral poze w kesyon, lè w parèt fòmilè a, gade jan ba yo ekri. Depi w ta wè tèl sinyal yo di w men tèl jan, tèl kesyon, tèl kesyon, kisa pou w fè ladan l, w ap gentan wè kisa pou w fè ladan l. La, nou pati pou nou t al pran lisans bi a paske majorite ayisyen se ti machin yo achte isit. La m ka fè yon pase pou ou nan lisans A, ki se pi gwo lisans Chili a, apre de lisans tren, avyon, se li menm, se machin pwa lou yo. La tou yo ba w tout siy yo. La ankò yo ba w tout siy yo, men tout pa menm. Gen sa w ap jwenn nan A, ou p ap jwenn li nan B a, gen sa w ap jwenn nan B a, ou p ap jwenn li nan C a. Ou konprann? Sa e pou lisans A. Jan w ap gade l la la. Ou ka konpoze konpoze w la. Ou ka prepare egzamen w la bon. Nou moutre w pratik la kounye a nou pral eseye moutre w egzamen an. Ann soti deyò. Nou pral eseye moutre w egzamen an kounye a. N al la. N ale pou n al konpoze pou lisans B a ankò. La. La, nou pa pral pran pratik non, n al pran egzamen. La, lè w rive la, yo di w, sinyal sa ki sa l vle di? E ou gen 40 minit pou reponn 35 kesyon an. La, m pran fin de la autopista. Ya. M reponn premye kesyon m la. Apre sa m di siguiente. Apre sa yo di m cuál es el significado de este señal? Sa vle di cruce Flores Carrillo. La, m pran dezyèm kesyon. Kòm se moutre m ap moutre nou, m desann li la. Se m p ap pran twòp minit. E di sa e sinyal yo. E kèk ti sinyal m ap ban nou de li. Ou menm, lè w fin reponn 35 kesyon an la, yo pral di w, paske aplikasyon sa li tou kontwole avèk sistèm isit la. Yo tou gen yon akò avèk sistèm isit la. Dirèkteman w ap enskri sou aplikasyon an, yo mande w tout done w nèt. Ou wè sa m di w la, yo mande w lout ou, nimewo telefòn ou, imèl ou, tout done w nèt, yo mande w tout nèt. Imedyatman ou fin tele aplikasyon w ap antre sou li, yo mande w tout done w. La m ap reponn kesyon yo epi m pral montre w kòman M ap montre w kòman lè w fin ranpli l. Lè w fin ranpli kesyon yo epi w ap annik tann yo ba w rezilta. Se jis yon ide m ap ba w. La, m pral reponn dezyèm, dènye, última kesyon m. La, lè m fini, se rezilta yo pral ban m. Wè la yo di m, premye kesyon m reponn nan, nan 35 lan, m gen 18 ki kòrèk. Wè li? Nan 35 kesyon an, gen 18 ladan l ki kòrèk. E lè w fin reponn kesyon yo, ou wè yo pa bon, wè anba la, lè w ap gade anba la, ou wè yo mete yon ti V, yon ti jan pal pal. Sa vle di se repons sa ki bon. La, li pa bon. Se premye a k bon. La, sa bon. La ankò l bon. La ankò l bon. La ankò l pa bon. Se twazyèm kesyon, repons lan k bon. La ankò sa bon. La ankò sa bon. Nan sa, se 1, 2, 3, 4, se senkyèm nan k bon la. La ankò, tout sa w wè k wouj yo, e sa kesyon k reponn ki pa bon. W ap wè yo ba w rezilta tou pre l la. Sa sèlman, se yon ti montre m t ap fè nou moun yo, pou nou te ka gen yon ide kòman pou w ka prepare yon egzamen si w ta vle w gen lisans Chili an san w pa al pase mizè, san w pa bay raketè manje kòb ou. Okey, sa se yon ti ide m t ap fè nou kado de esperyans pa m.